Nou di bonjou, bonswa, depandamman de lè ke ou menm w ap gade videyo a. Jodi a se yon gran plezi pou nou antre lakay ou pou ke nou prezante w tutoriel sa. E byen avan ke nou antre nan sijè a, yon sijè ki trè enteresan ke nou pral pale w, byen avan ke nou antre nan sijè a, nou ap remèsye ou menm ki gentan abòne ansanm avèk chanèl YouTube la. E menm jan ke YouTube li menm nan, li te ba nou konsèy la pou ke nou pataje nouvèl la ansanm avèk ami entènot nou yo, ansanm avèk abòne nou yo, pou nou remèsye yo, yo menm ki gentan abòne ansanm avèk nou. E ou menm ki ap gade videyo a ki poko abòne, nou ap mande w pou ke ou menm ou klike sou bouton abòne a ki anba a, e sou bouton subscribe la, sou bouton souscribilse a. E pa bliye aktive notifikasyon an pou dekwa pou ke ou menm ou kapab toujou jwenn videyo yo e an premye lòske nou lage yo, paske nou toujou lage videyo ki cho, videyo ki enteresan, videyo ki trè trè enstriktif. Sa nou pral montre w kòman pou pran liy telefòn mennaj ou. E pa sèlman liy telefòn mennaj ou, ou menm ou kapab itilize l tou a bon esyan. Nan ki sans? Ou gen dwa gon telefòn ou gen dwa dichaj, epi pandan telefòn ou dichaj la, ou menm ou chwazi transfere apèl la sou yon lòt telefòn. E yo ba w plizyè opsyon. Nou prale e lè nou rive ladan n ap montre w, n ap esplike w. E konsa tou, kèlkeswa telefòn nan ke ou menm ou vle pran kontwòl liy nan, ebyen ou kapab itilize e fonksyon sa nan telefòn nan. Ebyen kisa ke n ap fè pou kapab fè sa? Premyèman ou antre nan aplikasyon e apèl la. Lè n fin rive ladan l, nou ale nan 3 ti pwen anlè a ki se ikon konfigirasyon an. Nou antre ladan l. Epi nou antre nan paramèt. Lòske nou fin antre nan paramèt, nou prale anba a la, sa ki an katriyèm pozisyon ki se apèl. Nou ap antre ladan l. Lòske nou fin antre ladan l, lè nou parèt la, nou prale nan sa ki an twazyèm pozisyon an, men la. Sa ki an twazyèm pozisyon, n ap antre ladan l, ki se transfè dapèl. Li ap mache. Nou ap kite li mache epi nou ap antre ladan l pou nou montre w kisa pou fè dirèkteman. Lè w fin rive la, ou gen 4 posiblite. Jan ke nou te di w la, premye posiblite a, kisa ke li ye? Se toujou transfere. Premye posiblite a, se toujou transfere. Dezyèm nan, li menm nan se si okipe. Twazyèm nan, si pa de repons. Katriyèm nan, si non jwanyab. Toujou transfere a, kisa ke li ye? Toujou transfere a, se si ke mwen menm, mwen vle pou ke apèl la li menm nan li toujou ale sou nimewo a. Pa egzanp, si m di a, telefòn sa nenpòt kèl moman li pa gen bon batri, li kapab dichaj, m bezwen apèl la ale sou yon lòt nimewo, enben nimewo ke m vle l ale a, pou l toujou ale a, paske telefòn sa, si m ta di a, se pa yon telefòn ki twò bon, li toujou ap fèmen, m ap jis parèt la, m mete nimewo a la. Epi lè m fin mete nimewo a, m fè aktive. Men lè w ap mete nimewo a, fò w toujou sonje mete aryè kòd la. Pa egzanp, si avèk sin plis la. Si se Ayiti, m ap mete plis. M ap mete plis. Si se Ayiti, m ap mete plis 509 epi nimewo a. Si se Chili, egzanp, m ap mete plis 5, 6. Ou konnen li toujou gen 9 devan l. Epi apre sa, 8 chif la. M fin antre chif la konplè, e nimewo a konplè, epi m fè aktive. Men m p ap fè sa, m fè anile mwen menm. Sa se fason ou menm pou ou toujou, pou ke ou menm ou pran kontwòl liy telefòn, swa mennaj ou oubyen telefòn pa ou. Si batri a pa twò bon, li toujou ap fèmen, ou vle pou telefòn nimewo a, apèl la ale sou yon lòt nimewo, ou fè sa. Epi si okipe a li menm nan, se an ka ou ke pa egzanp, men sa e telefòn mwen ki nan menm nan, m souvan okipe sou li. Lè m okipe sou li, M vle kòmsi pou, pa egzanp, si ke m gen sekretè m osinon m vle yon lòt moun pran apèl la. Ebyen, m jis ale la, an ka ou mwen okipe, ou wè li tou ban mwen l avèk aryè kòd peyi ke m ye a. M jis ale, epi m kite plis 569 la, epi m jis mete rès nimewo a dèyè l, etan done ke se Chili ke m ye. Epi apre sa m fè, epi m fè, lè m fin ale, m fè aktyalize. M klike sou aktyalize a. Men etan done ke m p ap fè l, m fè bak. Ok. Epi, si pa de repons lan, li menm se an ka ou ke moun nan li sone m epi ke m pa reponn, epi pou m vle pou apèl la li menm nan li ale sou pou yon lòt moun resevwa li pou mwen, ebyen m jis antre nimewo telefòn moun ke m vle resevwa apèl la pou mwen. Se trè senp. Epi, si non jwanyab la, pa egzanp, m prale a la kanpay, osinon ke m prale yon kote kèlkonk, m di, a, telefòn mwen kapab dichaj, osinon ke telefòn mwen m ka pa jwenn sinyal la. Ebyen, pou de opsyon sa la, m ka aktive si non jwanyab la. Non jwanyab la, sa vle di, se yon telefòn mwen ki nan men m, m di, a, telefòn nan li ka, m prale yon kote la, li ka gentan dichaj, m gen pou m resevwa yon apèl enpòtan, telefòn nan ka gentan dichaj, epi m ka pa jwenn sinyal, paske zòn sa pa gen, sinyal la pa pwisan. Ebyen mwen ale, piske m gen pou m resevwa yon apèl enpòtan pandan jounen an, tankou pa egzanp si yo gen pou rele m pou yon travay ke m te postile, tan dot lòt bagay ankò, m jis ale, mwen avèk tout aryè kòd peyi a, epi m jis ale m antre nimewo a pa dèyè a, men avèk aryè kòd la, plis la, toujou gen plis la epi aryè kòd peyi a. Se konsa. E mwen m p ap fè sa, m fè anile. Epi pou toujou transfere a li menm nan kisa ke jan nou te di w la, se sa li menm nan, si ke ou menm ou aktive toujou transfere a, sa vle di apèl la li menm nan l ap toujou ale sou nimewo sa. Pa egzanp, si m ale m antre yon nimewo la, m mete plis aryè kòd la, plis aryè kòd la, epi m antre nimewo a, sa vle di, lòske yo rele m, apèl la ap toujou transfere tou sou nimewo sa ke mwen mete la. Se tutoriel sa ke nou te pote pou ou jodi a, e ki vrèman, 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 vrèman enteresan, e ou kapab itilize li a bon esyan, ou kapab itilize li pou jan ke nou di w la, pou ou kapab resevwa apèl pou madanm ou, pou mari ou, e ou menm tou, pou pa pèdi apèl, si telefòn ou ap ba w pwoblèm. Ou menm ki ap gade videyo a ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, nou ap mande w pou ke ou menm ou fè sa kounya. Peze bouton abòne a, bouton subscribe la, bouton souscribirse a. E ou menm ki te renmen fason ke nou te prezante videyo a, nou, jan nou te pale de sijè a, nou ap mande w pou ke ou menm ou tape dwèt ou sou bouton like lan, sou bouton j'aime nan, sou bouton me gusta. E ou menm ki ta renmen pou ke yon fanmi, yon zanmi konnen sa yo tou, ebyen pa neglije e pataje li ansanm avèk yo. W ap jis tape dwèt ou sou share nan, epi w ap ka pataje l ansanm avèk yo via WhatsApp, via Facebook, sou tout rezo sosyo yo. Tchaw! A la pwochèn!